Vwala, bonjou, bonswa zanmi fanatik Enfo Nou. Se yon plezi pou Enfo Nou rantre lakay ou pou l pote ba ou bon jan enfòmasyon. Kèlkeswa kote w ap gade Enfo Nou, ebyen se yon bèl okazyon pou Enfo Nou li menm li salye w. Bonjou zanmi m oubyen bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Ebyen ke nou genyen nou pral fè w viv nan videyo sa kote ke ayè mèkredi an ki se yon gwo tonton kidnapin fèt nan kè Pòtoprens, yo leve 2 doktè. Ebyen nou kapab konnen ke 2 doktè sa yo ki se 2 ajan sekirite lasante, ebyen si tout fwa ke kidnapè yo pa pè pou yo leve yon doktè, pa gen anyen ke yo pap leve ankò. Rete konekte, rete gade videyo a jiska lafen, ke ou pral jwenn tout detay de zak malonèt sa ki fèt andedan peyi an. Pou nou janbe lòt bò dlo, n ap fè w konnen Lawousi li menm li pa sispann atake Ikrèn, kote ke yo anvayi Ikrèn, yo fè yon pakèt dega. Rete konekte ke nou pral ba w videyo kòman Ikrèn li menm l ap kontwole kadav toujou menm ayè mèkredi an, medam e mesye. Nou konnen Enfo Nou pap rete san ke l pa bay ti devinèt li, ansanm avèk tout zanmi ki entèlijan sou chanèl Enfo a. Ebyen an nou tande devinèt sa. Ou menm ki entèlijan, pa bliye kite l nan yon kòmantè pou nou anba grenn videyo sa ke w tande devinèt la. Nou konnen Bondye li menm li kreye yon pakèt bèt volay. Pami bèt volay yo gen youn ki pa t deside rete selibatè, li te chwazi marye pouskaske li vin genyen tit madan marye a. Si tout fwa ke ou entèlijan, w ap di m ki zwazo ki pote non madan marye anba yon kòmantè. N ap rete konekte ansanm avè w ke n ap tounen nan yon ti tan tou kout. Ok, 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 vwala, vwala, medam e mesye, Enfo Nou pral antre nan tout detay. Rete branche, rete konekte. Nou genyen yon kamarad ki mande nou pou li kapab fè yon gwo bout tonton salitasyon ansanm avèk tout fanmi zanmi Enfo Nou. Ebyen nou konnen ke nou pap dezobeyi ansanm avèk fanatik nou yo. N ap ba li chans pou l kapab salye tout fanatik Enfo Nou yo. Rete konekte pandan ke n ap pote tout detay ba ou. Mezanmi bonswa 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 kijan nou ye kòman aktivite yo ye eske nou byen eske nou anfòm sa nou regle pou jodi a kijan fanmi nou ye. Vwala medam e mesye se konsa ke nou tap tande salitasyon an paske staff info nou li menm li toujou prè pou li konnen kòman fanmi zanmi fanmi e info fanatik info nou yo menm yo ap dewoule paske nap viv nan yon peyi ki trè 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 danje. Ebyen, se rezon sa ki fè ke nou toujou ap chèche konnen kijan fanmi nou yo ap fonksyone nan lari pa bò lakay. Paske nou konnen sitiyasyon Ayiti nan moman, se yon sitiyasyon ki trè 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 santi di. Nou va ekskize m pou ekspresyon an, men se paske nou twouve nou nan yon sitiyasyon ke nou pa kapab ankò. Toutotan ke nou pè pale, toutotan ke nou pè leve, nou pè parèt tèt nou pou nou di sètase pou sitiyasyon peyi Dayiti, ebyen se antere n ap antere plis ke chak jou nan sa ke nou menm nou ye jounen jodi a. Ebyen nou pral fè w konnen ke nivo kidnapin nan li kontinye ap fè raj. De jou an jou li ap fèt pi plis paske li vin parèt kòm yon djòb, kòm yon metye nan peyi Dayiti. Kèlkeswa ti jèn, si l tout fwa ke l pa gen anyen l ap fè, se kòmsi l ka di bon, te l chwazi kidnapin pou l fè kòm metye. Ebyen jan ke n ap gade lan, misye se Doktè Michel Dalexis, li arive jwenn li nan men yon gwoup endividi ki leve l andedan biwo l menm. Doktè ki la pou l bay swen ansanm avèk yon gwoup de moun. Sa vle di ke li pa nan pati pri. Ebyen se andedan biwo l wi. Li yo vin leve l. Nèg yo antre avèk gwo zam nan men yo, yo vin leve l, e li pa pou kò l ankò. Li te akonpanye l ansanm avèk yon kòlèg li ki tou prè bò kote l, ebyen se yo de an, yo arive mete lapat sou yo de a. Jan ke nou n ap gade mesye sa la, se doktè Michel Dalexis. Misye kounye a la li nan men kidnapè yo. Yo poko konnen konbyen ranson yo mande egzat pou yo ta kapab arive ba yo liberasyon yo. Ebyen se konsa ke n ap gade ankò ki se mesye doktè Pierre, ki se doktè Pierre Bossy. Se konsa li menm tou, li te tou jwenn, li te tou twouve l nan menm okazyon ansanm avèk Doktè Michel Dalexis. Ebyen, tou de pèsonaj sa yo, tou de sèvo sa yo, yo nan men yon gwoup endividi. Ou konnen, ou gen pou wè se yon gwoup de nèg ki pa menm fè yon jou sou ban lekòl ki ap maltrete yon sèvo konsa. Tout sa se pwoblèm peyi. Men si toutfwa ke nou menm, nou rete bwa kwaze, a chak fwa ke gen yon zak malonèt ki fèt, nou pè denonse l, nou pè pale, ebyen, demen, l ap kapab pi tris e pi grav, e menm nou menm nou p ap kapab dijere sa ke nou genyen pou nou sibi. Se sa k fè ke m mande, avèk chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote w ye sou latè beni, ou konsène e ou dwe di yon mo, ou dwe leve kanpe pou nou di anba sistèm sa. Menm jan ke nou genyen pou PDG Radyo Televizyon Karayib, ki se Patrick Monseignac, misye jwenn yon gwoup endividi ankò, yo kidnape misye jounen jodi a ki se jedi, ebyen misye li menm li nan men kidnapè. Pou nou janbe lòt bò dlo, ou pral gade ti bout videyo sa, kote ke Lawousi li menm li atake Ikrèn nan. Se ke batay la p ap janm fini, nou avanse vè la fin du monde, medam e mesye. Ann swiv ansanm. Baw. Сьогодні наш ворог підступно почав обстріли центру міста Харкова та жилих масивів із систем «Граду», а також крилатих ракет. Если ты снимаешь круг. Після такого Росія – це держава-терорист. Очевидно, і має бути офіційно. Окупанти! Окупанти! Домой! Телефон не сработал снимать. И дальше еще сейчас будут. Она стоит. И будет падать, не дай бог, прямо на наш дом. У нас є, ви знаєте, бажання, щоб наші діти жили. Мені здається, що це чесно. Вчора 16 дітей загинуло. І знов президент Путін скаже, що це якась там операція, і ми б'ємо по військовій інфраструктурі. Де наші діти? На яких вони військових заводах працюють? На яких ракетах вони? Може, вони в танках їздять? 16 дітей ти вбив.